Walter Toben menm pati otèl la toujou. Wi, tout 2 ane, tout 2 ane se otèl la. E pa se lotèl la k tonbe tou, gen yon lotèl, otèl Petit pa tonbe plat tou. Se lòt ap travay tou? Non, mwen se yon ajan lameri. Men èske se abitid kòmsi pou majistra toujou vin nan otèl la nan lè sa yo? Oubyen èske e la l. E la l abite menm. E la l abite. Men misye, chanm misye se dèyè l ye. Men pa rapò misye vin, lè moun, lè misye dèyè a, twòp moun tonbe vin pèsiste l, vin mande l li. Li oblije vin fè, vin eskalye anlè la. Men se nan rankont misye te fè misye koz mouri tou. Si l pa t nan rankont li pa t ap mouri. Paske depi l fè 8 è misye te dèyè a, li t al poze l. Ou konprann? Kòm misye te nan rankont anlè a. E sa di w gen plizyè moun, gen moun, gen lòt moun la toujou la jiska mentnan. Ou konprann? Gen lòt moun la toujou, pa ou ka jwenn, men gen lòt moun anba dekonm la toujou. Ou konprann? Sa m t ap mande ak leta, leta ayisyen, mwen leta ayisyen pa gen ase materyèl kòmsi pou ta debleye sa rapid. Nan peyi etranje, sa te gentan debleye lontan. T ap gen anpil moun anba dekonm deja, moun t ap gen t ap sove lavi yo tou. Men se nou menm k ap fè efò a mas la. A ti bi, a bagay sa pa ka, bon daprè mwen sa k gen la, ti biren pa ka debleye sa yo la. Ou konprann? Se TPT se pou ta vin. Otèl sa pou lemoman m ka di w otèl gen 4 etaj li ye. Ou konprann? Pou mwen men 4 etaj li ye. Sa se sou dènye etaj la. E anlè ak ki vin la. A etaj etaj ki plonje anba nèt la. Ou konprann? Sa se anlè otèl la k desann la. Ou konprann? Sa se anlè k desann la. Dakò, mèsi. Mwen pou remèsye. Abio, sa se otèl Le Magui, e mèt mesye Gabriel Fortuné, ansyen majistra vil Okay, e ki tonbe jodi a, e maten nan otèl la, e majistra mouri anndan l. Nou la, n ap fè w viv jan sa ye, jan n ap di an se 4 etaj otèl la te ye, se sou dènye a ke nou ye la, se sou dènye a nou ye la. Sa vle di, li efondre konplètman e tout moun, gen moun ki blese, moun mouri, e gen pifò moun yo mouri anndan otèl la. Nou la ki la lapolis la, BRTS, e tout moun nan popilasyon. Vwala, e n ap gade, n ap gade. Gen moun ki toujou anba la k ap rele la vrèman. Wi, m konnen, depi yo gen 2, 3 etaj sou yo, yo pa ka pale. Sa ye, m mèt di w avan dènye etaj la, a son sal. On tab tou long. La te chèz yo kwaze. Yo sou chèz la, la. Wi, men e pa men, men, mwen di, men chèz yo, wè. Eh, materyèl la, monchè. Pa gen materyèl la, monchè. Ok. Konbyen moun nou retire depi maten la? Te gen 5 moun yo retire. 5 moun, apre sa te vin jwenn majistra. Kenny. Kenny. Ban m ti entèvyou sèlman. Ti entèvyou l ap fè. M ap fè talè. Ou wè bon piscine nan, ou wè si moun te tonbe nan piscine, ou wè l ap pran. Si moun te tonbe nan piscine, l ap pran. Sa ba yo plwaye tout. Tout etaj yo plwaye konsa la. Wi, gen moun k ap rele la. Pa sa, e pa la non. Tout peyi a, tout Ayiti a nèt. Otèl Le Manguier, e se otèl ansyen majistra Gabriel Fortuné, majistra vil Okay, se ladann misye mouri maten an, nan tranbleman de tè ki pase vè lè 8 è di maten nan tout peyi a, nou konnen ki frape kot sid la, e Okay, e Jeremi, e Aken, anpil kote nan peyi a, vrèman kraze, anpil kay kraze, anpil moun mouri, nou menm ki koze pèp la, nou prezan pou fè viv sitiyasyon an, sa k ap pase nan peyi Dayiti, nan vil de pwovens yo, nan kapital la, tout kote nou toujou la. Se gran medya, gwo bout medya, nou toujou au cœur des événements. Se toujou mwen menm, Tyson Latif, Ti Jèn Jèn sa ki toujou avè w, repòtè prefere w la, ki toujou la pou pote tout enfòmasyon pou lakay ou, ann Ayiti ankò, oubyen ou menm ki aletranje. Attention. Attention.